Wè, e jan ke nou wè la, w ap konstate ke nou lakay Etwal la, n ap fè yon ti pale avèk responsab yo. Nou gen yon lòt responsab ansanm avè nou la, se li menm, e nou pral fè yon ti pale avè l, e de eksperyans li nan Bann Ras la. E ke ou ka di moun yo, e kiyès k ap pale avè w a, epi e ou ban nou eksperyans ou avèk Bann Ras la. Bonswa, mesye. Wè. Yeah, e mwen menm, se yon pakèt ti jèn ki mèt Etwal la. Nou menm, depi moun ki te konn fè rara a, se Debrin. Lè li te konn fè, li te konn rele li San Rezon. Apre sa, li vin mouri, Simon vin pran l. Lè Simon vin pran l, se apre li te vin rele Bann Simon. Te vin rele Bann Simon. Apre sa, nou yon pakèt ti jèn, nou vin pran l. M kwè nou sis ti jèn. Nou vin pran l, sèl ti jèn ki pran bann Etwal la. Lè nou pran l, monchè, bann nan ap mennen, y ap mennen. Nan tan lontan, lè nou te konn fè bann, nou te konn depanse nan pòch an nou. Gen kèk pafwa gen se prete nou te konn prete pou nou fè bann nan. Men byen lontan, sa koupe. Kounye a, jan bann vin ye a, malere pa ka fè bann. Malere pa ka fè bann. Se yon kesyon de frè, se yon kesyon de drip k ap pase. Wi, drip k ap pase, paske malere pa ka fè bann. Nou fè bann nan. Nou menm, depi nan tan lontan tou, depi nou pran bann nan jèn ti jèn yo, si yon bann chache nou, nou gen pwoblèm avè l. Si yon bann pa chache nou, se plezi nou pran, paske se bann fi nou genyen. Se afè, depi nou fè bann nan, nou toujou, tout bann ou wè gen sistèm met fi devan, se nou menm ki mete bagay sa, paske se nou. Wi, se nou ki te konn mete fi devan, apre sa tout bann vin pran sistèm nan. Nou pa gen bann batay, nou fè bann pou tout fanatik, elèv pran plezi, nou pa gen bann batay. Monchè, aksyon nan Zoe, nou te konn gen pwoblèm nan Zoe. Men, byen syèk la, nou gen kenenpòt 3 ou 4 an, pa gen bagay sa yo. Gen kèk pafwa nou janbe Brinèl, lè nou nan legliz Brinèl, nou toujou wè nan Zoe ap pase jous prèske Dòlsine. Tande Dòlsine, nou menm lè nou pase, pa gen pye manje k koupe, nèg lòt bò a te konn voye wòch sou nou, lè nèg nan Zoe, Brinèl, depi nan Zoe gon kalkil, lè n ap prale pati pati, monchè lè nou pase Brinèl, pase sa fèt, ane pase nou pase, m wè gen kèk kay Brinèl ki peye nou. Wi, yo peye nou sa, m gentan wè se yon lòt chanjman. E m ap mande pou sa toujou rive, pou pa gen pwoblèm, pou pa gen pwoblèm. E si m te gen lajan, m t ap peye polis yo 1000 e 1000 de fra, pou kisa? Monchè, polis yo fè yon bagay ki vrè. Lè sa yo fè k vrè a, lè yo mete chak bann gen jou a yo. Pou al nan tèl zòn. Pou al nan tèl zòn. Se yon bann, ou kite zòn yo voye w la. Tankou w bay Brinèl, madi, yon bann vin bare m, sa t rive, rive pase ou k vin chache m. Se paske ou pa t gen pou te fè zòn sa. Wi, ou pa t gen pou te fè zòn sa. Se jou pa m li ye. M gen pou m al Ti Rivyè lendi, yon bann al chache m Ti Rivyè lendi, sa se ou k al chache m. Pa gen pwoblèm. Wi, otan ke nou konnen nan Zoe gen pou li pase Brinèl jedi. Si nou kite, n ap al lòt bò a jedi. Katriyèm. Wi, katriyèm. Si nou tande nan Zoe ap pase Brinèl. L al Brinèl. L al Brinèl, se nou k al chache l. Nou menm, nou pa fè bann konsa. Kounye a la, sa t genyen la, nou fè bann plezi. Pase tout pitit nèg ap gran. Mwen menm ou wè la, se yon malad m ye. Men bann nan m pa ka kite l. Se nou k fè l. Toutan m la, m ka pa avèk nèg yo, paske se bann ti jèn li ye. M di sa deja, bann ti jèn. Wi, e sa nèg nan Zoe yo di, wi, se bann ti jèn yo gen. Se plezi n ap pran. Alò ba granmoun k ap goumen. Wi, plezi n ap pran. Plezi n ap pran pase, e doktè, men doktè a, misye kanpe a mwen, kanpe lwen. Kado, kado. Wi, se pou misye vin fè yon pale tou, pase wi, se li k gran paran nou. Depi nan tan lontan, n ap fè bann nan, e misye, se te, wi, wi, bòs Senvilyen, bòs Senvilyen, wi, bòs Senvilyen, se li te konn an tèt bann nan. Kounye a, nou jwenn èd avè nou, li menm li toujou la, se fòs bann nan. Ou tande? Fòs bann nan, n ap priye Bondye, pase lajan k ap depanse nan bann nan, malere, malere ou pa gen pwomotè ou pa t ka fè bann. Wi. Si w pa gen yon ti esponsò, wi, esponsò, pase lòt malere ap mande pou nou fè bann nan. Ou tande? Pou tout bann, kounye a tout bann, se bat n ap bat pou nou fleri bann, pou tout bann sa ka pi bèl kay lòt. Ebyen, la, voye yon mesaj e bay tout fanatik k ap vin enjoy yo, epi e lòt bann yo tou, e pou nou ta kapab pase yon moman yon semèn san pwoblèm. Wi, san pwoblèm, san aksidan. San pwoblèm. Alò, kote alkòl ap bwè, pa konn pa gen ti cho non, vakabon ap fè ti cho a yo, men se vakabon k ka fè cho yo, men se pa, si yon bann pa vin chache nou, se pa bann nan. Ou tande? Paske nan tan lontan sa te gen, yo pa genyen kounye a la. Se afè, nou chache mwayen pou nou alkòl ak tout bann. N ay deboche, n ay chemen de granj, Sa fè nou pa nan fon, kèkè te vin pa t trese, kèkè te vin pa t trese, wi. Wi, bon, nou pa gen pwoblèm. Bitasyon sa, bitasyon kèkè, lòt bò a, nou pa gen pwoblèm. Alò, se pwoblèm li pa t trese a, kounye a lè a vin rive, nou pa trese avè li. Ou tande? Si lè a pa t vin rive, nou ta pa trese avè l. Men deboche, tankou nan Zoe, nou poko ka trese avèk nan Zoe. Sa vle di, wi, n ap tann ba yo plis ou mwen, de tanzantan ba yo ap omwen. Men e nèg nan Zoe se nèg ka an nou, kounye a la nou menm se nèg ka nan Zoe, kounye a lè nou pase nan Zoe, Brunel, n ap pase tèt frèt. Tèt frèt. Lè yo menm y ap pase pou yo pase tèt frèt, se pwen ba. Wè, ebyen nou remèsye w paske w te nan mikwo nou. Wi.